Pèp ayisyen kòman nou ye? Merde! Mezanmi m tèlman grangou la, nenpòt sa nou ban mwen m ap manje l. Prezidan, son rès pate m genyen wi, w ap pran l? Pote l vini, pote l vini, m ta fè arete w wi. Gade, aba prezidan, viv pèp la! Sa nou konnen k rive? M panse lè nou mete m prezidan an, lavi m ta pral chanje. Okontrè, lè sa m vin plis nan mizè. Mezanmi! Ou pa bezwen bese tèt ou, m gentan wè w vòlè, w achte w aleken nan men m depi mwa pase, ou pa janm peye m. Se prezidan pa nou m ye. Lè nou gon pwoblèm, se kote m nou vini. Mwen menm tou si m gon pwoblèm, se nou menm ki pou ede m. Depi ane pase papa m mouri, li pral gen dezan nan mòg. Jiskaprezan m poko ka fè antèman an, paske m pa gon goud. Degaje nou vin ban m lajan pou m antere l. Sa son prezidan grangou. Men kote lajan ye? Avanse, Sa leta di nan bagay sa mezanmi? Vòlè! Ebyen men non, sèl li m genyen. Sa sa ye la? Kote w pral a sa? Oh, bon m di w e sèl li m genyen. Gad jan w prezidan nan kòlèt. Prezidan fè kòmsi genlè e li ki te vote nou. Sa e pa sou moun ou sou moun? An ti bagy e gwosè aksyon sa yo wap fè, wap mache di m mouri pou ka fè lajan sou tèt moun. Kèt mesye! Bon m te kwè m di w piga w vin la a. Prezidan, pa di m derespekte w non, men nan eta mò w ye a la a, ta sanble nou pap ka met espwa sou ou non. Fèmen bouch ou la, kijan nou pa ka met espwa sou mwen an? Ou wè pwoblèm kouran an m gentan rezoud li, epi m gen pou m repare tout wout yo. Shit man! Kiyès k ap rele m la a? Alo? Bagay m rayi lè moun ap bipe m. Nou pa gon ti minit voye pou mwen la a? Nou pa genyen. E wifi, nou pa gen wifi tou? Nou pa fout genyen.